sa se zanmi pa nou Claudia. Mwen kontan retwouve nou yon fwa ankò sou chanèl mwen an. Ou menm ki nouvo map diw byenveni, ou menm ki deja la map diw byenveni ankò. M konnen mwen pa poste ditou. Poum pa di m pa poste souvan, pou mwen menm mwen pa poste ditou. Men mwen vle fè nou konnen ke mwen pap kite chanèl lan. Se tou senpleman mwen poko gen twòp ide. Ok, mwen poko gen twòp ide, mwen pa vle jis fè repetisyon avèk sa, you know, tout sa nou deja wè, men m toujou, m ta renmen pote yon bagay ki kòmsi nouvo, men m poko konnen sou kisa m vle baze chèn mwen an. So, se rezon sa ki fè m pa vrèman poste anyen, paske li jis difisil. Petèt si m te deja pwofon ladan, li te ka parèt pi fasil, men li on ti sans parèt difisil pou m ap poste. M pa menm konnen kisa m vle poste. Ok, jodi an, se yon ti konsèy m pote pou nou. Ok, se pa anyen ki twò pwofon, se pa yon bagay nou pa konnen deja, men se jis kòmsi yon rapèl. So, ok, lè n ap gade nan lavi sa a, nou wè jan bagay yo prale ces jours-ci, se vrèman difisil, sitou pou nou menm ki jèn, gen anpil moun k ap enfliyanse nou, petèt li ka nan sa ki bon oubyen nan sa ki pa bon. So, mwen vle di w, pa enfliyanse de sa ou konnen k ap fè w kriye demen, k ap fè w regrèt ke w te chwazi fè tèl bagay. Ok, lavi an trè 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 kout pa rapò avèk jan lè m te fèk ap leve. M vin reyalize ke vi an pi kout ke jamè, vi an pi difisil ke jamè. Se renmen, I mean, pa renmen non, enjoy chak jou ke w wè san w pa gen regrè de sa w te deja fè, paske nou tout fè erè nan vi an, nou tout fè sa ki pa bon, nou tout gen yon bagay ke nou fè ke nou pa t janm swete nou te ka fè l, oubyen ke nou regrèt, men pa kite sa dirije lavi w. So, pa kite sa w wè moun genyen ebranle w. Pa kite sa w wè on moun fè ebranle w. Paske chak moun gen yon jou nan vi an, chak moun gen yon lè pou w tris, chak moun gen yon lè pou w kontan. Kidonk, si w wè m posede sa ou pa posede l, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske jou pa w la ap vini. Paske pa gen, tout bagay nou wè sou latè yo, tout se fatra, se pousyè yo ye. Paske si w fèmen je w jodi an la, si m fèmen je m jodi an la, mwen pa prale avèk anyen, mwen pa prale avèk lajan, mwen pa prale avèk bèl rad, bèl cheve, m pa fè yon pa avèk bagay sa yo. Tout bagay sa yo se vanite. Kidonk pa kite anyen sou latè, enfiniman anyen sou latè ebranle w. Pa kite moun ap di w konsa ou pa bèl ase, ou pa gen bèl fòm ase, vizaj ou pa bèl ase, ou pa this, ou pa that. Gen moun ki ta renmen sèlman pa gwo, men yo an sante, men yo pa la. Ou konprann? Gen moun ki byen bèl, ki tout kò yo byen fre, men malerezman yo pèdi de pye, oubyen yo pèdi de ponyèt yo, oubyen yo pèdi zye yo kèlkonk. Lavi pa gen moun ki satisfè a 100%, paske se yon bagay ki nan lòm. Mwen p ap janm satisfè a 100%, ou p ap janm satisfè a 100%, paske li nòmal, se lòm nou ye. Men, piga w kite pèsòn di w lèd epi pou w ap pran sa ba w pwoblèm, piga w kite pèsòn ap vin di w, oh, tete w twò gwo, tete w twò piti, bouda w twò piti, ou pa this, ou pa that. Tout bagay sa yo se vanite yo ye. Si w mouri jodi an, guess what? Aprè 24 è de tan, sa kò w ap fè? L ap fè vè. Kidonk, pa gen moun k ap menm ka kanpe bò kote w. Tout egzèsis w ap fè pou vant ou rete plat, tout egzèsis w ap fè pou bouda w byen bonbe, oubyen tou, swa ou chwazi al kay doktè, yo retire fat nan vant ou, mete nan dèyè w, pou ba w bèl fòm sa a, wè, si w mouri kounye a, tout bagay sa yo pa t itil anyen. E sa k pi bèl la, ou malere, ou mouri, ou pral menm kote avèk moun ki te plen lajan, ki te rich, ki te gen tout sa l te bezwen posede sou latè, ki te gen six pack, vant plat, you know, tete doubout, bèl mouda, bèl figi, bèl sesi, bèl po. Depi w mouri, nou tout on sèl kote nou prale. Kidonk, pa kite moun ebranle w, pa kite pawòl nan bouch moun ebranle w. M konnen li pa fasil, m ap di sa. Tout moun gon moman feblès nan vi yo, tout moun gon bagay ke yo pa santi yo alèz avè l, tout moun gon ensekirite lakay yo, you know, petèt li kapab bouton ou gen nan vizaj ou, petèt li kapab zye w pa bèl ase jan w ta swete, petèt, you know, cheve w pa pouse ase jan l ta swete. By the way, sa se pa pou mwen li ye, prete m prete. Achte m achte l nan men yon moun. But, you know, depi l nan tèt mwen, se pou mwen li ye. Ou konprann? M ka fè chèlbè avè l jan m vle. Pa kite moun di w, oh, ou twò kout, you know, ou pa sanble sa, ou pa this, ou pa that. Tout bagay sa yo se vanite yo ye. Kidonk, ankouraje, viv lavi a, jan w vle viv la, sa w wè k ap fè w kontan fè l. Si se yon moun k ap fè, ki pote mizè nan vi w, ki fè vi w mizerab, bliye moun sa. E pa pou di w kòmsi w pral nan pwoblèm avèk moun nan non. Jis pou evite ke moun sa pote chagren nan kè w. Jis rete lwen de moun sa. Se yon bagay ki senp li ye. Si se yon travay k ap annwiye w, ki enpeche w viv anpè, ki enpeche w manje, dòmi anpè, ey, m panse ke, sitou nou menm k ap viv nan peyi aletranje, gen plizyè lòt opsyon. Pa kite anyen fè w parèt mizerab nan vi an. Mwen menm k ap di sa, li pa fasil pou mwen tou. Men, m panse, si nou mete tèt nou an plas, n ap reyalize nou wè lavi an ka pi fasil ke jan nou panse l ye. Kidonk, pa kite pèsòn, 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 pèsòn ebranle w sou latè. Moun k ap di w pye w kwochi an, li menm tou li gon lòt, li gon bagay lakay li ke l pa renmen. Moun k ap di w lèd la, li menm tou li gon bagay lakay li ki pa fè l byen. Kidonk, pa kite pèsòn ebranle w sou ti bout tè sa. Jou nou wè yo, an nou konsidere yo kòm lò. Paske ti moso lasante, ti moso souf, e pa bagay nou jwenn achte. Ou konprann? Ou ka malad w al lopital, doktè ba w yon bagay k ap soulaje w, men doktè pa ka geri w a 100 pou 100. Se sèlman Bondye. Kidonk, pa kite moun pran lajwa w, fè makak, you know, enpeche w viv anpè, enpeche w dòmi, enpeche w dòmi anpè, enpeche w, you know, pran plezi w. Lavi an se konsa l ye, nou p ap janm satisfè a 100 pou 100. An nou rete djanm, an nou rete fèm, an nou rete avèk kè kontan nou. Kidonk, ou nwa, ou wouj, ou grimo, m pa konnen, w ap mouri, m ap mouri, nou tout ap mouri, nou tout ap pase yon sèl kote. Kidonk, pa gen anyen ki etènèl sou latè, pa kite pèsòn fè w konprann ke ou twò fat, pa kite pèsòn fè w konprann ke ou twò mèg, ou pa ka, rad sa p ap fè w byen, rad sa p ap fè w. No, pa fè sa. Paske chak moun Bondye voye w avèk fòm ou. Fòm ou wè Bondye voye w ladann nan, se li ka fè w byen, se li ka fè w plezi. Petèt, si w te jan ou menm w ap vizyone tèt ou, ou t ap ye a, petèt ou te ka mache toutouni, petèt nenpòt lòt tenten ou te ka fè. Pa, kidonk, Bondye pa janm fè erè. Jan w wè l voye w la e konsa ou te dwe ye. Pa kite pèsòn retire souri w sou lèv. Se tout sa m te gen pou nou jodi an. M ap mande w silvouplè, ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki ta renmen wè chanèl mwen an avanse pou pi devan, tanpri pataje videyo, renmen, epi kite yon kòmantè. Abòne, abòne, abòne. A la prochaine. Bye!